Kijan nou ye ansanm avèk tout ti nounous Fidou yo? Jodi a mwen pote yon videyo pou nou, se kòman nou kapab prepare yon peti dejene pou n fè kè mari nou kontan, pitit nou, manman nou, papa nou, nou menm tou nou kapab fè tèt nou plezi ansanm avè l. Nou pa oblije leve le maten pou n fè espageti oubyen yon lòt bagay, men avèk sa nou kapab prepare l e tout moun ap kontan. Rete nan videyo a. Pou m te kapab prepare l, kisa m te gen bezwen? La n ap wè mwen gen yon ti bòl, kisa m fè? Mwen achte chokola, sa se yon chokola ke m achte. Donk, ou ka itilize nenpòt lòt kalite chokola ki vini tou prè. Epi kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral fè l fonn o ben mari. Donk, n ap wè ki kalite chokola ke m gen la. Donk, se li menm m ap itilize. Ou kapab, men jan m di a, ou kapab fonn li o ben mari, o ben mari pandan ke ou mete yon ti dlo cho nan dife, ou mete chokola a chita ladan l, men fòk dlo a pa rantre ladan l. Konsa tou, ou kapab fè l nan microwave pou li kapab vin fonn. Men menm se nan microwave mwen pral mete li, pou li kapab fonn. Mwen mete li fè yon premye 30 segond, n ap wè kòman l kòmanse ye, mwen pase kiyè ladan l epi mwen mete l fè yon lòt 30 segond ankò, epi li fonn nan jan ke mwen bezwen l lan. Kounye an, kisa mwen pral fè ti nounous Fidou yo? La mwen pran yon ti bòl. Sa se ti tas m konn itilize pou m mezire farin, sik, bagay sa yo. Mwen mete yon plastik anndan l, epi kounye an mwen pral vide chokola m nan. Kounye an, lè w fin vide chokola, w ap bezwen itilize swa yon kiyè oubyen yon lòt bagay kèlkonk pou kapab ouvri chokola lè w fin mete l nan kò sachè a pou kapab ba l fòm nan, paske pa bliye sachè a li menm li vrèman degoutan, men fòk ou fè yon sòt pou li kapab pran fòm nan, ok. N ap wè kòman ke mwen ap fè li la pou l kapab pran fòm nan, ou pase kiyè pou kapab byen ranje li. Aprè ke mwen fin byen ranje l ti nounous Fidou yo, m ap mete l nan frizè pou yon ti tan, anviwon 5 a 10 minit. Si toutfwa ou pa gen frizè, ou kapab itilize yon dlo byen glase. Ou wè pandan w ap fè l la la, ou mete l chita nan yon dlo ki byen, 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 byen jele, epi w ap fè l, l ap tou pran fòm kò l. Aprè sa, si w wè l manke, w ap mete sou li ankò. Kounye a la, kisa m fè nan yon lòt resipyan, mwen ajoute atoum. Li rele ton an fransè, men an pòtigè isi a Brezil li rele atum. Epi kounye an mwen pran nan yon lòt, nan yon tas, mwen kase 2 grenn ze. Aprè ke mwen fin kase l, mwen vide l. Sa se youn nan mwayen pou si toutfwa ze a li menm li ta gate, pou l pa gate sa w ap fè a, si toutfwa li ta tounen, ok. Donk kounye an mwen byen bat ze m nan, epi la mwen ajoute yon ti poud jenjanm, m ajoute safran, m ajoute oregano, mwen mete paprika, poud pwav, epi mwen mete yon ti pèsi sèch. Ok? Kounye an mwen ap byen, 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 byen melanje yo ansanm. Aprè ke mwen fin byen melanje yo ansanm, ti nounous Fidou yo, kounye an mwen pral pase avèk metòd de kwison an. Nan yon kaswòl, mwen ajoute yon ti lwil doliv. Donk, ou menm ou ka ajoute nenpòt kalite lwil, paske mwen menm se avè l mwen sèvi. Mwen ajoute nan kaswòl mwen an yon ti zonyon, pwavwon ladan li, epi mwen kite l fon yon minit pou vapè lan kapab kwit li. Aprè sa, mwen ajoute ladan li ze m nan ke mwen te sot prepare a, ok. Kounye a, aprè ke li fin li bon, mwen ajoute yon ti krèm cheese sou tèt li, epi kounye a, m ap jis rekase ze m nan. N ap wè kòman m ap fè l la. Ou kapab rekase l nan nenpòt fason, nan nenpòt fason ke w vle. Ou kapab fè l nan fòm anvlòp, ou kapab fè l nenpòt jan w vle. Ok? Aprè ke mwen fin woule l, mwen plati l, mwen jis kite l fè yon ti tan. Aprè ke li fin fè ti tan, kounye a kisa m pral fè? M pral vire li nan lòt bò a, ebyen pou lòt bò a kapab fè yon ti tan tou ladan li, ok? N ap wè li kase, men se pa grav. Widoo p ap pa goute ti sa k tonbe nan chodyè la, l ap pran l ap goute l kanmenm. Aprè ke mwen fini ti nounous Widoo yo, kounye a la mwen pral mete li nan asyèt mwen. Jis koupe yon pwent yon fason pou l pa twò long nan asyèt la, ok, pou l pa depase bòdi asyèt la. Epi la, mwen jis koupe l. Donk, n ap wè mwen fè yon ti chema ladan l. Epi la, mwen genyen. Ayiti, yo konn rele yo biswit sèk. Epi mwen mete li nan plat, nan lòt ti bòl la. Epi mwen ajoute 2 lòt ti fòm anndan l. Kisa mwen pral mete? Donk sa ka rive moun nan li menm, se li menm ki chwazi sa li bezwen an. Ou gen dwa mete konfiti nan youn, ou ka mete bè nan lòt, ou ka ajoute nenpòt lòt sa w vle. Depan de sa w renmen oubyen depan de sa moun w ap prepare l pou li an, li renmen. Aprè ke mwen fin avè l, la nan yon lòt ti plato, mwen ajoute ladan li yon ti gato de kawòt. Sa se yon gato kawòt ke mwen genyen, ki genyen yon ti kouvèti chokola sou li, epi la mwen mete yon ti myèl sou li. Aprè ke m fini ti nounous widoo yo, kounye an, lefè ke m te mete pa m nan an bòl lan nan frizè, kounye an m ale mwen retire plastik lan ladan l, n ap wè ki fòm li vin ban mwen, ok. Donk, si tout fwa l pa won, ou kapab fè yon ti graje anba pou l kapab vin won. La mwen ajoute ladan li yon ti yogout natirèl ki fèt ansanm avèk myèl, epi la mwen ajoute yon ti sereyal ladan l, epi mwen ap ajoute yon ti fwi tankou frèz, mwen mete frèz, ou kapab ajoute nenpòt lòt fwi ke ou vle ou menm tankou rezen, ou ka mango, ou ka mete nenpòt fwi, depandaman de sa moun nan renmen. Epi la, mwen ajoute myèl nan yon tas, mwen mete yon sachè te, epi la mwen ap vide yon te sou li. Sa se jis yon jenjanm ke m te met bouyi avèk yon ti kanèl, ok. Kounye a la, mwen gen plato dekorasyon m nan ki la, epi m ale sou tab la, m ap jis fè yon ti dekò tou piti. M pa twò fò nan fè kè, men m ka degaje m kanmenm. Li sifi pou jis fè kè moun w ap fè l la, ou fè kè l kontan, paske sa w ap fè a, ou fè l avèk tout ou menm. Ok? Kounye a la, anndan kè a, m ap mete tout sa ke mwen te prepare yo. Nou wè mwen mete ze an, mwen mete gato a, mwen mete biswit sèk lan, mwen mete te an, epi mwen mete yon ti asyèt ki gen zoranj ladan li, ti nounous fidou yo. Epi aprè kwa, kisa m te ajoute? Mwen ajoute yon bouji ki limen epi m mete yon ti mizik byen klasik anba l. Donk, epi ti nounous fidou yo, m garanti w ke cheri a te tèlman kontan. Aprè sa, m te resevwa yon bèl bizou avèk yon bèl akolad. Ebyen, prepare l tou pou ka fè kè fanmi w kontan, kè zanmi w kontan, pou kapab fè tèt ou plezi tou, pou kapab prepare l. Sof ke, mes amours, mwen te mete fouchèt, kouto, kiyè, men kouto m lan li te mal ranje, fas li pa sipoze kote li a. Wa vire l nan pa w la. Ala.